nou genyen pou n chanje lavi ak transfòme sosyete a. Ou sou 93.3 FM, w ap koute Radyo Saka. Nou kontan pou ke nou kontinye avèk seri demisyon Pawòl Sanba yo. Kòm nou konnen deja, emisyon sa a se yon espas kote nou pase mizik angaje yo. Kòm nou konnen, radyo kominotè se yon zouti, yon zouti pou batay popilè a, pou batay liberasyon mas yo, e kapab yon bagay reyèl, kapab yon bagay tout bon. E se sa k fè nan pwogramasyon Radyo Saka a, li bay priyorite avèk yon jan de emisyon konsa. Ann tande yon gwoup ki gen pou non Kanpèch k ap chante pou nou Libète. E nou genyen nan Gran Gonav sèlman Radyo Saka. Tande tout kalte pawòl yo ki nesesè. Li trè enpòtan pou ke nou gen radyo pa nou, pou nou, ki pou enfòme nou, ki pou ankouraje nou tou. Tankou te gen de seri dezòd ki te sot pase nan Gran Gonav la, radyo a te mete tèt ansanm, te kole tout sa ki te pase yo, nou te, menm ke nou pa t konn sa k t ap fèt nan la, radyo a fè nou konnen men ki sa k t ap fèt nan lari a. Yon radyo kominotè pou mwen menm, se yon radyo ke yon òganizasyon nan yon kominote mete kanpe o sèvis kominote a pou ede l chemine nan refleksyon ni, nan fòmasyon ni, ak nan enfòmasyon ni. Donk, li viv de kominote a, e kominote a viv de li. Pou mwen, yon radyo kominotè dwe defann enterè mas pòv yo. M koute lè y ap pale. Lè y ap pale a, sa fè m plezi. Lè yon pèp kòmanse pale, li kòmanse libere tèt li, e li kòmanse jwenn liberasyon li. Gen moun ki pa renmen tande verite, yo pa renmen Radyo Saka pou sa. 20 dawou, kòm nou konnen deja, majistra Rigaud Xavier, alò èks majistra Rigaud Xavier, te souflete jounalis Milor Joseph Claudy, ki se zanmi w k ap pale avèk ou la a, nan anndan tribinal de pè Gran Gwav la. Lè genyen baboukèt sou laprès, pa gen libète. Sa se sèten. Lè genyen atak kont jounalis yo, ou kont radyo yo, ou kont televizyon yo, sa se yon tèmomèt, sa vle di pa gen demokrasi tout bon vre nan peyi a. Se te yon peryòd vrèman difisil paske menm pou kesyon laprès an jeneral, e se te yon, prèske pa t gen enfòmasyon sou teren an, prèske pa t genyen nouvèl ki t ap bay. Nou te prèske fonksyone yon ti jan nan klandestinite. Nou te rive nan yon moman, nan peryòd sa, se te sèl sous nouvèl nou te genyen. Bon, nou menm, nou te konnen koudeta se te yon dimanch nan aswè. Nou te konnen toutswit te gen yon koudeta nan peyi Dayiti. Epi nou te mande kijan nou kapab fè solidarite ak pèp ayisyen nan moman sa a. E kèk jou apre, yo te di nou depi Ayiti, gade, si nou kapab transmèt nouvèl an kreyòl. Bon, e se konsa nou te kòmanse bay nouvèl an kreyòl. E nou te wè te gen anpil moun nan peyi Dayiti ki te koute nou, paske Radyo Niki yo rive toupatou, prèske toupatou nan peyi Dayiti, de tyè teritwa ayisyen, yo kapab koute Radyo Niki yo. Nouvèl Ayiti nan BCS Haïti. Yon rezime tout sa k ap pase Ayiti depi koudeta. Epi, fen lane, apre 4 mwa, direktè kominikasyon, donk ki se wo fonksyonè dominiken, te vle anpeche pou nou kontinye bay nouvèl. Li te di li te entèdi pou nou bay nouvèl an kreyòl. Alò, m te ale, m te vizite nèg la, e m te mande si nou kapab kontinye bay mizik an kreyòl. Li te di, bon, m pa kapab anpeche pou nou bay mizik an kreyòl, paske bon, gen mizik an angle, gen mizik nan tout lang yo isit nan peyi a. E se konsa nou te kòmanse chante nouvèl yo. Epi se konsa, nan imajine, chache trik, nou di, bon, nou p ap pale nouvèl ankò, n ap chante nouvèl yo. Donk, yon fwa se chante n ap chante, yo pa ka entèdi chante pase. Epi se konsa tout nouvèl ki te bezwen pase, epi kareman, yo chante yo sou radyo a. Pase, pa egzanp, m pral chante nòt de près la, petèt yon pati ladan l. 28 novanm 1791, 21 out 1992, sa fè pase de syèk depi mas esklav yo te leve kanpe nan Sendomeng pou konbat kraze zo, pou konbat lesklavaj, mizè ak eksplwatasyon. 201 lane apre, sitiyasyon. Objektif misyon a se fasilite pwojè enperyalis la. Alò, apre plizyè mwa, nou te dwe kanpe bagay sa a. E nou te di, bon, lè a rive pou nou kòmanse nan Pòtoprens. E se konsa, bon, nou te jwenn ti aparèy, e nou te kontinye menm bagay nou te fè isit. Radio Solèy Leve. Yon lòt mwayen pou n fè tande nou. E Radyo Solèy Leve a, nou kapab di pral pran, nan yon sèten sans, la relèv. E pa yon fwa nou te santi n menase nan travay danje sa a ke nou menm nou t ap eseye fè pou kenbe flanbo, pou kenbe limyè 8 mas yo. Nou chanje lokal, m kapab di twa fwa. A di nou te konnen twa lokal diferan. Nou konn nan lari epi n ap tande kòman moun yo ap pale kote radyo a ye. Gen moun k ap di l tèl kote, gen moun k ap di l nan tèl presbitè, gen moun k ap di l nan tèl legliz. Sa te enteresan paske radyo a t ap fonksyone pratikman anba bab katye jeneral, tou pre lame, e lame pa t menm kapab konnen ki kote radyo a ye. Vye konplo sa li soti Washington, li pase Vatican, se Bondye k voye l. Konplo Aristide la l te soti Washington, li pase Vatican, se Bondye k voye l. Inivèsite a, ki te sèl enstitisyon nan peyi a ki t ap reziste ak diyite, frape jodi a ak yon kokennchenn vyolans. Yo revoke konsèy fakilte ki te eli demokratikman. Yo maspinen etidyan ki t ap reziste kont desizyon abitrè. Li te kenbe yon espas pèmanan enfòmasyon pou pèp la, pou mas yo. Yon dezyèm wòl Radyo Solèy Leve te jwe ki enpòtan anpil, se te pèmèt òganizasyon yo, manm òganizasyon yo, kontinye gen konfyans nan tèt yo pou yo kapab kontinye egziste. Mobilizasyon ap rapouswiv. Lè divès sektè popilè tande mouvman sa yo, tande aktivite sa yo, ebyen, yo ranmase fòs, yo ranmase kouraj e yo kwè tout bagay pa pèdi. Mwen panse gen yon lyen, lyen an trè etwa ant Radyo Solèy Leve ak radyo popilè, radyo kominotè. E te genyen anpil kanmarad, anpil manm òganizasyon peyizan, anpil manm òganizasyon popilè ki te nan mawon Pòtoprens. Anpil nan moun sa yo te wè, te santi pwa Radyo Solèy Leve te genyen nan rezistans pèp la t ap livre, mas yo t ap livre kont rejim militè a, kont rejim kraze zo a. E paske yo te fè eksperyans sa a, lè kounye a gouvènman an vin retounen, anpil ladan yo te pran de dispozisyon pou al kanpe radyo, pou al kanpe de estasyon radyo lakay yo. Aprè koudeta, m kwè li tout, te gen anpil gwoup kominotè ki te eseye kòmanse ak yon ti radyo, e yo pa te jwenn anpil pwoblèm. Alò, mouvman radyo kominotè ann Ayiti, nan esperyans n ap viv jounen jodi a, li pati dabò nan menm lespri chanje Leta a, chanje peyi a, men tou chanje kalite kominikasyon an. Peyizan yo, mas pèp la, pa t vrèman gen yon zouti, yo pa t gen yon espas pou yo te fè tande vwa yo, wè. Si kounye a, zouti sa a, ou mete l pi pre moun yo, men non sèlman pi pre, men vin fè l ke l tounen pwòp zouti pa yo, li nan men yo, e se yo k ap dirije l, e se yo ki k ap bay liy kouman pou l mache, ki lespri ki dèyè li, ebyen, l ap bay plis rezilta toujou. Kounye a la nou nan Radyo Eko. Nou nan komin Pilat, ki nan awondisman Plezans, ki nan depatman Nò, ki nan peyi Dayiti. Lè yon vwa yon moun rete toufe, pa gen anpil moun k ap koute l, men depi vwa moun nan fè eko, donk gen anpil moun k ap koute vwa sa a e l ap gaye byen lwen. Objektif li se, fondamantal li se rive e devlope konsyans kritik mas popilè yo. Pa rapò a peyi pa nou, lan kontèks pa nou, ou gen yon popilasyon marjinalize istorikman, donk ki prive denfòmasyon, ki prive dedikasyon, e se yon konstant nan istwa nou. Enben Radyo Eko, kòm li di se yon radyo kominotè li ye, alò i la, i rann sèvis, i jwe mizik, i bay nouvèl. Kon wè si nou bezwen rele yon moun byen lwen, se yon moun pou te delege ay rele moun nan. Men li menm, i tou rele l. 5 è avèk 1 minit, tout moun ki branche sou 94.1 Radio Echo an modulation de fréquence. Men anons ke nou genyen pou aswè a, nan mikwo a se Pierre Wilner nan touch teknik lan. M ap fè tout moun, tout amatè gagè konnen ap gen yon gwo dezafi k ap fèt nan Rivyè Lapòt. Dezafi sa ap kòmanse madi ki va 11 jen pou rive jedi 13 jen. I vwazen m, enpi i radyo kominotè a. Kounye a, m ta di ke radyo a fin anrasinen anndan sosyete Pilat la. Moun yo renmen pale nan radyo. E se pou swiv ke depi yon bagay pase, w ap, ou ka rete la konsa moun yo vin di w sa k pase a. Chnay Normil, èske w ka di nou kisa ki voye w nan radyo a e jounen jodi a? Bon, avan ke m kòmanse di sa k mennen m nan radyo an jounen jodi an, premyèman, m ap voye yon gwo kout chapo pou Radyo Eko e pou tout fanatik Kolèj Batis ki renmen bon boul. Paske m panse si yon moun renmen bon boul, pa ka pa fanatik Kolèj Batis. Mwen tèt mwen kontan paske mwen menm kòm marenn ekip lan ki tap toujou bay kouraj mwen, paske si yo pat chanpyon m tap santi m dekouraje, m kontan anpil dèske yo chanpyon mèsi. Batis pi bon, pi bon, pi bon. Nan chak seksyon, radyo a genyen yon korespondan. Ou akize yo kòm bandi, piske yo pa poze okenn aksyon ki di se bandi yo ye. Misye di nan tribinal la, li di ke yo te nan kay la. Men li pa ka pwouve ke yo nan kay la non. Wè, sa vle di, olye de sa, se pito te plis ta mete prezime koupab pito. Prezime, vwala. 5 minit anvan lè, Radio Echo ap envite w tape nan sòs. Ò ò, tape nan sòs. Wi, tape nan sòs, yon ti lòsyè enfòmasyon sou nouvèl lokal, nasyonal ak lòt bò lanmè. Wi, Medam, mesye, bonswa. Jodi a se vandredi 7 jen 2002. Smith Maxime dèyè mikwo an e Wilner Pierre, n ap di li byenvini soti lekòl, ki vin pote lamen fòt bò isit. Tribinal de pè Pilat la tande Fortilus ki te pote plent kont Sè Metòn ak Sè Mond kòm moun li akize kòmkwa ki ta va vini pou asasinen li. Tape nan sòs la se yon bagay nan tradisyon ayisyen, oubyen nan tradisyon peyizan an. Moun nan kapab gen yon asyèt sòs devan li, li gon bannann ke l kenbe a men l, epi l ap tape bannann nan nan sòs, epi pou l ap manje. Men se pa anpil. Ok? Se nan lojik pa anpil sa wi, ke nou di tape nan sòs. Tape nan sòs, se pa anpil, tape nan sòs se bon. Mesye yo te vini pou asasinen li vè minwi. An nou koute, donk an nou koute mesye Fortilus ki te pale nan mikwo kolaboratè nou Johnny Talegran. Faz B1, nou eskize nou oprè de zanmi oditè yo, gen nou twonpe de son la, nou va genyen pou nou tounen a 7 è mwen 5 avèk enfòmasyon ki te pase nan seksyon Dibou a, kote tribinal de pè Pilat la 5 minit apre lè, Radio Echo sot envite w tape nan sòs. Radio Echo, li fè chwa yon kategori sosyal, kote ke mesaj li a ale vè kategori sosyal sa a. Li klè ke li fè chwa davans ke diskou pa l la, l ap enterese avan tou kategori sosyal sa a. Bon, nou konnen li pa posib pou, nan sosyete pa nou, li pa posib pou nou net. Si nou pa ak pèp la, nou kont pèp la. Nou menm nan Radyo Vwa Peyizan, nou chwazi pale kreyòl. Se paske gwoup sib nou se peyizan yo. Peyizan yo menm yo pa konn pale fransè. Men si nou gon mesaj n ap pase, si n pale kreyòl, m panse ke mesaj nou an ap pase vrèman. E nou diferan paske nou chache ofri on lòt vizyon de kominikasyon andedan e kominote a. Nou diferan paske nou genyen yon pwojè e sosyete ke nou charye. Pwojè sosyete sa a marye avèk on lit popilè, on lit pou nou ka rive chanje e sa ki pa kòrèk anndan sosyete a, pou nou ka rive gen yon lòt sosyete ki pi kòrèk, ki pi jis. Si pou n pa ta deside pale kreyòl nan Radyo Vwa Peyizan, nou te mèt retire non radyo a, fò n ta chanje non an, paske nou rele l Radyo Vwa Peyizan. Depi n sou non radyo a, ou deja wè ki gwoup sib nou, gwoup sib nou se peyizan yo. Lè sa a, si n pa ta pale kreyòl, enben, n ap chanje non radyo a. Se yon radyo ki gen menm non avè m, kòm mwen m se yonn ki di w mwen m se yon peyizan m ye. Se li menm ki konn bezwen nou lè nou gen pwoblèm pou yon bèt ki pèdi. Nan nivo teknik, se yon gwo mèvèy. Mwen menm, pa egzanp, tout sa ke m te konn fè, m te toujou konsidere m fè byen. Men se pandan m ap koute Radyo Peyizan, m rive konprann, pa egzanp, lè ou fouye tou bannann, epi w kite tou bannann nan pase apeprè yon 12 a 15 jou atè, lapli tonbe epi pote rapò vin mete andedan tou a ou plante, li ban nou plis rannman pase sa ke nou te konn fè. M toujou renmen tande l moman lè yap fè nouvèl la sa enpòtan. Li fè nou konnen tou tout kote ki gen enjistis. Pa egzanp, chèf yo konn soti Ench, y ay fè nan kwen zòn yo, bagay sa yo. Yo toujou di, fòs a radyo a chita sou nouvèl ki ap pase nan kominote yo ke nou difize. E lè sa a, nou genyen 4 emisyon nouvèl chak jou. Finalman, premye egzamen jiska jodi a, egzamen yo pa twò mal, m espere ke pou nou sòti a yon rezilta pozitif. An dirèk, li. Se dimanch Estime Vil Ench, Pòte la Jackson, Radyo Vwa Peyizan. Alo? E sèl pwoblèm ou bay twòp son, frè m. An, wi. Men kounye a nou pa ka. Men, e. Pa gen pwoblèm non paske m te swiv li. Nou ka kite li pase. Men, ok, mèt. Dakò, mèsi anpil. Kisa k ap fèt la a? Sa ki ap fèt, se korespondan radyo a ki rele e pou prezante yon repòtaj sou sitiyasyon bakaloreya dezyèm pati ki kòmanse nan vil Ench depi lendi 24 jen an. Sa ki pral fèt avèk kasèt sa a nan jounal la ki ap pase a midi, n ap genyen korespondan an, n ap genyen kasèt la ki ap difize, e lè sa a, l ap an difere, li pa an dirèk. Lobo pete nouvèl blayi. Zanmi, pran ti chèz ba w pou w ka konnen tout sa k ap pase anba tonèl lakay. Mesye dam, gwo bonswa pou nou tout. Jodi a, se mèkredi, mèkredi 26 jen lane 2002. Se mwen menm, Anel Noël, ki la pou prezantasyon jounal sa a. Nan chanm teknik lan, se Adeline Augustin. Rapidman, men kèk nan prensipal pwen k ap domine aktyalite a. Egzamen bakaloreya dezyèm pati yo ap mache san okenn difikilte nan Plato Santral la. Sepandan, kandida yo plenyen pou siveyans lan yo kwè ki twò rèd. Otorite nan pouvwa Lavalas la nan Plato Santral la lanse kanpay Alpha Resto a ayè. Pou ti krik ti krak, nou envite nou swiv yon dosye avèk Ortela Jackson. Egzamen ofisyèl bakaloreya dezyèm pati pou lane akademik 2001, 2002. Pou nou menm bò isi a, nou pa gen twòp anpil fanm. Men nou menm nan radyo kominotè yo, nou chwazi ke pou fanm yo vin egal ego avèk gason yo, sa vle di nenpòt travay gason an ka fè, fanm nan kapab fè l tou. Se yonn nan rezon mwen menm m pran inisyativ antanke fanm pou m fè operatè nan radyo, tankou tout gason, pou gason pa di bon, se mwen menm ki ka fè sesi, mwen menm ki ka fè sela. N ap fè jefò pou radyo a vin anpil fanm paske ou konnen pa gen yon batay ki janm fèt san fanm. Pou yon batay reyisi, fò l gen fanm ladan l. 3 31 sa n te fè yè la? W ap rekòmanse? Wi, m potko kòmanse non. Ebyen, ou mèt ale, m ap gade pou wè konbyen l fè kounye a. Epi apre sa n a rese l? Nan sans sa a, fanm nan radyo kominotè, etandone y ap viv yon seri pwoblèm ki espesyal nan sosyete a, nan radyo kominotè yo, nou kwè li enpòtan pou yo chita ansanm pou Delege ki te prezan yo te deside kreye yon rezo fanm pou ansanm yo ka poze pwoblèm fanm yo, epi kore efò pou plis fanm patisipe nan kominikasyon an. Pou fanm ak gason konsyan ki pa dakò ak reyalite a kapab mete men ansanm pou chanje sa. Jòj. Nou gen apeprè 20 radyo kominotè. Tout se gason ki direktè yo. Pa gen youn ki gen yon fi kòm direktè. E menm nan tout pòs k anndan radyo yo, direksyon, jesyon, tout sa, ou gen dwa wè gen yon fi anndan l, men se pa moun ki gen dwa de desizyon. Ou pa jwenn fanm vre ki responsab nouvèl, ou pa jwenn fanm vre ki kapab vin nan fòmasyon pou pwogramasyon. E nou ka di n reyalize nenpòt 6 seminè deja sou fòmasyon. Nou prepare, nou fè seminè sou pwoblèm jan nan deja, nou fè pou seminè sou vyolans, nou fè seminè, kounye a nou kwè n ap fè de seminè sou kesyon jounalis. Tout tan w ap fè, ou mete tèm nan la, epi tèm nan jistifye debwazman, e sijè a li menm, li montre se koupe pye bwa. Koupe. Koupe pye bwa. Apre sa, ki se objektif la? Objektif se? Enfòme popilasyon an. Nan kominote Bèlans. Ok. Nan kominote Bèlans lan, zafè. Sòti nan direksyon nò. Nou envite w koute youn nan viktim yo ki te la lè aksidan an. Men kisa ki akoz aksidan sa daprè ou menm? Yo te nan kou sa ke kote w wè la, epi gen yon kontrelè ki dèyè mwen, epi mwen sou volan, epi gen de machin k ap vini anfas mwen, de machin sa yo ap klaksone. Apre yon seminè, nou toujou trè emu pou n ap tande yo di n, M prè kounye a pou m al fè yon repòtaj. Nou pa dakò ak kraze zo, nou pa dakò ak maspinay, nou pa dakò pou n ap travay, sosyete pa rekonèt dwa n,. Sa nou di? Tout fanm se fanm. Sa nou di? Nou bouke tann. Mwen, sou bilan 10 an, sa m dekouvri se ke radyo kominotè yo, yo enpòtan nan kominote a, yo fè de travay, yo mennen de batay. Pa egzanp, nou ka site Radyo Lakay te mennen yon batay sou Batistè. Men, radyo yo gen de gwo defi devan yo tou pou yo ka leve. Gen pwoblèm moun k ap deplase soti nan pwovens yo, swa pou de kesyon ekonomik, swa pou de kesyon lekòl. Si nou pa ka poze pwoblèm, si pa gen yon espas pou poze pwoblèm ekonomik radyo yo e kouman sa ka rezoud, sa vle di malgre tout gen ki fèt, tout bagay ki fèt, mouvman an ka rete la, li pa ka vanse. Sa ki nesesè, m kwè nou di l, se aspè kapasite òganizasyon yo pou ede yon meyè jesyon epi ede liy politik radyo yo. Li pa yon senp kesyon ou pa fè kominikasyon sèlman sa, men se yon batay politik fondamantalman, ou konprann. Youn nan bagay ki ka fè n mezire fòs mouvman an tou, se tantativ de rekiperasyon k ap fèt de divès sektè, kit se o nivo sektè Leta o nivo nasyonal, kit se o nivo entènasyonal. Paske se yon anje radyo kominotè yo. Se yon anje li ye. Se yon anje politik, du fait menm de nati yo. 17 desanm 2001, nou konnen te gen yon gwo evènman ki te souke tout peyi Dayiti. Se te nan moman otorite nan pouvwa Lavalas la te anonse gen yon gwoup nèg avèk zam ki te reyisi rantre nan Palè Nasyonal pou yo t al fè dega, oswa pou yo te ranvèse Jean Bertrand Aristide, pou yo te pran pouvwa. Nan Pòtoprens, gen anpil dega ki fèt. Patizan pouvwa a pran zam, yo mache, yo kraze kay, yo touye moun, yo blese, yo fè yon pakèt dega. Nan Plato Santral la, depi otorite yo fin anonse nouvèl la, anben genyen patizan pouvwa la, pouvwa a, yon seri de chimè Lavalas ki te pran desizyon, yo chèche 2 machin, se te 2 baskil, yo rasanble yon trantèn nèg konsa ki genyen gazolin nan men yo, yo genyen zam, e menm genyen enfòmasyon ki fè nou konprann yo te gen grenad nan men yo pou yo te kapab vin sote radyo a. Gen anpil peyizan ki soti Basen Zim, ki soti Seramon, ki soti Lakabwis, Lospalis, Montegrann, peyizan soti nan tout lokalite ki tou pre yo, yo vini nan lakou radyo a yon fason pou yo kapab bay sekirite. Epi lè mesye yo rive deyò a, lè yo gade yo wè yon pakèt peyizan, petèt ki te menm prèske 300 peyizan ki te la, mesye yo, yo Lè yo rive devan baryè a, ale yo fè yon ti kanpe pou yo te kapab rantre, kòmanse aji, men lè yo gade yo wè peyizan yo, yo oblije kontinye moute. Se pa sèl nan moman sa a, gen plizyè lòt fwa ankò ke yo fè tantativ pou viktim radyo a, yo konn fè nou menas nan telefòn, menas, ban nou apèl, de apèl anonim, men yo konn rele piblikman tou nan de emisyon ki ap fèt, emisyon Lib Tribin, pou fè menas, pou di si te gon Leta ki t ap fè travay serye, fòk yo ta fèmen radyo a, paske radyo a rive bay twòp moun pye sal, twòp malere, twòp moun ki pa gen nivo entèlektyèl, daprè sa yo fè konprann, posibilite pou pale, pou kritike chèf. Men piske w pa nan menm liy ansanm avèk yo, ou vin soti yon edmi. Radyo yo, yo reprezante yon pouvwa. Donk, il fò w konnen ke lè w nan yon batay, ou gen diferan tip de d'opozisyon a pozisyon pa w lan. Ok? Ki kab alye a yon moman, men ki kab otonòm a yon moman. Donk, lè kounye an ou konnen ou gen yon anje kankou radyo yo, ki reprezante yon pouvwa lan kominote kote yo tabli an, enben, diferan tip d'opozisyon a mouvman ke radyo yo reprezante pral parèt sou sèn nan e pral eseye kontwole yo. Finalman, li pa yon batay saks paske li pa kominikasyon sèl. Li pa yon batay pou kominikasyon, se yon batay pou chanjman. Ok, nou pa ka di s on siksè total paske kesyon kominikasyon, kesyon radyo kominotè a, li fè pati de yon batay, se yon batay lide, li antre nan kad batay lide k ap fèt pou chanje sosyete a. Donk nan sans sa, nou pa ka di deja sou 10 an nou gen yon siksè total, men nou kapab di gen de, kanmenm, gen de pa ki fèt. E mouvman an, youn nan bagay m panse ki enpòtan, mouvman an rive enpoze l nan peyi a. E lè nou di li enpoze l nan sans kote, pa egzanp, nou gen de egzanp de radyo ki te sibi pèsekisyon, e kote yo te sibi de atak, e solidarite ki vin devlope apati de radyo sa yo, apati ki vin pote kole avèk radyo, yon radyo ki nan difikilte pa egzanp, fè menm o nivo pi wo otorite nan peyi a, yo vin konsidere mouvman radyo kominotè a kòm yon mouvman an menm tan ki danjre pou yo, men se yon mouvman tou yo genyen anpil krentif. M pa kwè sitiyasyon an li klè pou tout moun, ou pa fin klè sa k ap pase demen. Okontrè, se kòmsi ta di bagay la vin pi grav. E vin pi grav nan yon kontèks kote ke yo toujou di zouti sa yo se zouti politik ke yo ye, se yon pouvwa ke zouti sa ye. Donk, lè w anfas yon pouvwa fachis, donk sa vle di ke li pral anpeche bagay sa yo fonksyone. Li pral eseye swa anbrigade yo, si li pa kapab, lè sa a li anpeche yo fonksyone. Se yon batay. Donk, ou bon ou kwè lan batay lan, e ou di bon, m ap goumen, sa pa vle di pa gen moun ki p ap lage sa, sa pa vle di pa gen moun ki p ap dezespere, sa pa vle di pa gen moun ki p ap mouri, men ou konnen se lan yon batay ou ye. E m kwè gen anpil kapasite, pòv yo, yo gen kapasite pou antere laperèz e pou di sètase, nou gen dwa pou jwenn lavi, nou gen dwa pou jwenn jistis, e se pa kèk moun ki kapab anpeche sa, men nou laperèz. Laperèz te la nan peyi Dayiti pandan diktati Divalye, e li kontinye la. E laperèz li la nan mitan tout pòv yo. M kwè pòv yo gen kapasite pou kanpe fèm, e pou chanje bagay la. Sitou gon mo ki enpòtan lè yo pale de vwa peyizan. Peyizan, sa vle di se yon bagay, radyo a se pa nou l ye. Radyo Eko. Radyo Saka. Saka. Radyo Saka. Se yon konba ki poko prèt ap fini, manch long, donk se ratresi koupyè w, goumen.